tout moun ki fè paspò jodi a la, l ap gade sou do paspò a, l ap wè 2 C. Epi anba l, l ap wè Kominote Karayibeyèn. Poukisa Kominote Karayibeyèn sa a sou do paspò a menm? Ou pral konprann tout ti detay, rete la. Sèl sa m mande nou, se abone a paj Facebook Wilky Toussaint an, chanèl YouTube Wilky Toussaint an, yon fason pou nou ankouraje travay la. Kominote Karayibeyèn sa a nou wè sou do paspò a, li sou do paspò 14 lòt peyi ki nan Karayib la. An pratik, li ta dwe bay anpil, anpil avantaj a tout peyi ki genyen li yo. Men! Nou pral konprann. Avan tou, kisa Kominote Karayibeyèn nan ye? Kominote Karayibeyèn nan se yon òganizasyon ki regwoupe anpil peyi nan Karayib la, ke anpil nan nou konnen sou non caricom. Kidonk, sa nou wè sou do paspò a la, li siyifi caricom e li sou do paspò tout lòt peyi ki nan caricom lan. Yo kreye caricom lan an 1973, nan objektif pou kreye lyen antre peyi ki nan Karayib la. Tankou fè komès pi byen, pèmèt moun sikile pi byen. Egzanp k ap pèmèt nou konprann pi byen se Ewòp. Majorite peyi ann Ewòp yo regwoupe yo anba yon òganizasyon ki rele Inyon Ewopeyèn, ki la pou pèmèt echanj fèt pi byen antre tout peyi ann Ewòp ki anndan Inyon an. Ebyen, se sa caricom lan fè nan Karayib la. Inyon Ewopeyèn nan fè plis bri, se paske se yon bann peyi rich ki anndan l, Lafrans, Lalmay, Lespay. Nou konprann, kounye a, ann tounen nan caricom nou. Pandan m ap pale ansanm avèk nou la a, caricom nan gen 15 peyi ki manm anndan l epi ak 5 peyi ki jis manm asosye. Poze videyo a pou nou ka wè tout peyi ki manm yo, paske sa enpòtan pou rès videyo a. Ayiti ta pral rantre nan caricom lan, se te an 1998 kòm manm pwovizwa. Se 4 lane aprè, an 2002, li ta pral manm pèmanan. An 2004, yo ta pral mete Ayiti sou ban nan caricom lan. Bon, si w ap fè, fòk yo sanksyone w. Deja, caricom nan gen règleman l. Se aprè 2 zan, an 2006, Ayiti ta pral reprann plas li nan caricom lan ankò. Fòk sa klè nan tèt tout Ayisyen. Gen peyi Ayiti gen relasyon sere sere ansanm avèk yo, epi anpil Ayisyen enterese ak yo tou, ki pa nan caricom lan. Nou ka site Repiblik Dominikèn, Kiba, yo pa nan caricom, Matinik, Giyàn, Gwadloup, yo nan Karayib la sèt, men yo pa nan caricom. Kidonk avantaj paspò sa ka ba ou a, li p ap aplike nan peyi sa yo. Se menm jan tou, gen peyi ki ann Ewòp ki pa nan Inyon Ewopeyèn. Nou fin konprann koze caricom nan, kounye a ann pale de paspò a. Jan m te di l avan an, gen 15 peyi nan Karayib la ki gen paspò sa konsa, avèk non peyi pa w la sou li. Paspò sa a, jan nou wè l la, li kòmanse itilize depi an 2005. Se te Sirinam, Sen Vensan ak Sen Kristòf ki te premye itilize l. Pou Ayiti, li fè pati dènye peyi yo ki bay sitwayen l yo paspò sa. Paspò sa n ap gade an la, li gen 3 koulè ladan l. Gen ble fonse sa ki nan men m nan la, ki se pou sivil. Gen vè ki se pou reprezantan gouvènman yo. Gen wouj pou diplomat. Avantaj paspò sa a ka bay. Alabaz li te fèt pou pèmèt tout moun ki nan yon peyi ki manm caricom ka al vizite nenpòt lòt peyi ki anndan caricom lan san viza. Nou wè la, se bèl bagay. E li pa di nan bouch non, li ekri nan akò tout peyi yo siyen ansanm ki se trete Chaguaramas nan atik 45 trete a. E nan atik 46 trete sa a, li pral bay lòt pi bèl avantaj ankò. Li di, tout pwofesyonèl ki fè pati de yon peyi ki manm caricom nan, ka al nan nenpòt lòt peyi ki fè pati de caricom, san viza pou al chèche travay epi viv tèt frèt. Ki moun ki ka fè sa? Ebyen se mizisyen, moun ki nan medya, moun ki gen diplòm inivèsitè. Pou fè sa, w ap jis bezwen yon sètifika nan enstans ki responsab koze sa nan peyi w la. Men! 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 Se la Ayiti kòm youn nan peyi ki pi pòv yo, pou m pa di pi pòv la, pral gen anpil, anpil pwoblèm. Tout sa m sot di yo la fèt pou Ayiti. Men se sou papye. Peyi ki nan caricom yo pa vle louvri pòt yo san viza pou Ayisyen, akoz de sitiyasyon ekonomik ak politik peyi sa ki malouk anpil, anpil. Premyèman yo di twòp Ayisyen ap vini. E dezyèmman yo di depi Ayisyen yo vini yo pap vle tounen ankò. E ki se yon reyalite. An 2018, Premye minis Babad la deside ouvri fwontyè li byen laj pou Ayisyen vini. O o! Ayisyen tèlman debake lòt bò sa a, yon lane aprè, an 2019, se kouri Babad oblije kouri fèmen fwontyè l. Ayisyen rantre anpil, yo kòmanse ap mal viv e yo pa vle tounen. Ladominik fè menm pwosesis lan. Yo ouvri pou Ayisyen. O o! An 2019 ankò, fèmen yo oblije fèmen. Nou wè reyalite a klè, se pa paspò a vre ki pral ba ou lese pase a. Se pozisyon peyi w la. Nou wè sa ap pase konsa, poutan, nan menm akò sa peyi yo siyen an, nan atik 7 la, li di, pyès peyi pa gen dwa bloke yon sitwayen yon lòt peyi ki nan caricom lan sou baz nasyonalite l. Tout sa a, se sou papye. Bon, ann fon ti pale. Nou imajine an 2021 sa la, pou jan m konnen Ayiti ye, si peyi sa yo te ouvri pòt yo, gen peyi, popilasyon yo t ap gentan double rapid wi, mwatye Ayisyen. Sa a, li dwe klè nan tèt nou tout. Paspò sa a nou wè la, ki gen CC sou li a, ki se Kominote Karibeyèn lan, li ka bay anpil, anpil avantaj. Men, peyi w ankò ka bloke w, tankou nan ka pa Ayiti.